Bonswa. Bonswa, madam. Èske ou ka ban m avi w pa rapò a sa k ap fèt aswè a la? Donk, nou gen chèf li ki kanpe depi 5 jou sou pye l l ap fè manje. Kisa w panse de konkou sa, kote l ap prezante Ayiti? Bon. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Kaka k pral voye. M ka di sa, madam, mwen, m gen anpil tan an Frans. Sa se pa anyen devan ke sa ke nou fè an Frans. Non, sa e pa sa kesyon an. M bezwen pa rapò a Lin. A Lin, ok. A Lin. Wi. Kisa w panse pa rapò a li menm? Sa. Prezante peyi l, kote l kanpe. Èske w te ka fè 5 jou ap fè manje san dòmi? Sa vin, li vin demontre l ke Ayisyen e Ayisyèn toujou renmen Lafrans. Bay la. Wi. Sa misye gen la? Ok, paske m pral di w byen, se pa tout moun Lafrans ki konn fè manje. Nou menm Ayisyen, nou fè manje, e si moun nan vle, li met piman ladan l. Gad on entènèt. E si moun nan vle tou, li gen dwa di, ah, manje a, li pa twò sale non. Donk ou twouve ke s on bon bagay kote l ap reprezante peyi nou. Enben, èske sa fè lontan, konbyen jou ou gen la? Se premye fwa ou vin la oubyen ou te vin la? Okontrè, bon, c'est un ami, c'est un frère qui me fait venir ici. Ok. Antouka mèsi, kontinye sipòte chèf Lin paske chèf Lin se Ayiti l ap reprezante, m renmen sa. Bon, pa gen pwoblèm madam, mèsi bokou.